Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl sa ki se Tas Kafe Cho e si w vle rete enfòme ou gen devwa pou abòne avèk chanèl sa. Ayisyen frè m sè m potko janm gen pwoblèm. Èske Ariel Henry ap gen ren pou l fè travay sa a ke yo pral ba l fè a pèp ayisyen? E deja Gen de enstriksyon fòmèl ki pase deja. Èske Ariel Henry ap kapab lonje yon kòd pou l met nan bra Michel Joseph Martelly? Manman pitit mare vant pèp ayisyen. Dosye a li ekstrèmeman konplike pou le moman. E se nan pwen sa a, se nan aks sa a m t ap tann kriminèl yo pèp ayisyen. Ou wè la, pa gen wout pa bwa, pa gen tete lang, se lage l san filtè, bwa kale, slogan ti mesye yo. Dosye a konplike e nou sou pwen kote ke Ayiti ke m te di nou an, Ayiti ke m t ap batay pou li a, Ayiti ke ki ret yon ti fil pou l tonbe sou pis laverite a. E se egzakteman espas sa nou twouve nou la a. Nou pral kase kòd lan, nou pral kase fil sa a pou Ayiti tonbe egzakteman sou plèn laverite, pèp ayisyen. Kriminèl yo, nèg k ap bay manti depi 36 lane, kenbe pèp sa nan manti an. Jodi an, laverite ap efase tout pèp ayisyen. Michel Joseph Martelly, ayayay, El Michele Matala, se la m ap gad si w gen grenn vre wi. Dosye sanksyon pèp ayisyen. Se li menm k ap domine aktyalite a la, se li menm ke nou pral debat nan kad emisyon sa a ansanm avè yo. Nou pral gen yon gwo bout tonton envite nan kad emisyon sa a. Rete la. E m p ap ba nou manti, dosye yo ap domine aktyalite a. Jan ke n konnen l lan, gen 3 gwo bawon, 3 gwo palto, 3 gwo babin ki ajoute nan lis sanksyon peyi Kanada yo. Men efektivman, gon kesyon ke tout moun ap poze, gon kesyon nou wè anpil Ayisyen, anpil frè m avèk sè m k ap viv nan dyaspora ap poze. Yo di nou, Frè Bertho, kisa k fè m wè Etazini Damerik on ti jan rale kò l dèyè konsa, epi m wè le Canada ap sige adelante? M di moun yo, depi w wè Kanada devan, Etazini dèyè l. Etazini ap telegide, ap oryante le Canada. Nou va konprann. Se yon politik tèt chaje k ap fèt la. Definitivman, la klas politik ayisyèn, se fini. Nou pral di adye pou la klas politik ayisyèn. Defini. Nou pral, tande, konn sa k pase? Definitivman, sa, li fini. E ou konn sa k pase? Se lè, pa egzanp, ou gen yon move lawon nan fanmi w. On move, on ti vòlò nan fanmi w, dimwens nan ras ou, moun an pwovens. Lè yo fè on fason, yo fè kòmsi m ta di ko ekspedisyon dèyè l. Lè w tande y ap voye l ale a, si l ap pran direksyon Larepiblik Dominikèn oubyen on lòt peyi, kote k ap voye l, tout fanmi an gon pòt blan, on gode dlo, on gode blan, pou yo met dlo ladan l, pou yo tire dèyè l. Depi yo voye dèyè l, m p ap ba w manti, ou pa ta janm panse tounen nan peyi sa ankò. Men sa k pral pase klas politik ayisyèn nan la a. Dosye yo anpil. Ekip Michel Martelly an trè agresif. E m ap di mesye yo, konn sa k pase? Ekip PHTK Gang Galil. Nou gon grenn bagay. Se touye. Se touye, nou pa konn si nou se fanmi Lavalas ke nou ye, kòmsi depi yon moun pale de nou se touye nou wè pou nou touye l. Nou pap ka touye tout moun. E dènye touye nou touye se prezidan peyi a nou touye. E se fini! Nou touye l de konplisite avèk lèzoligak kowonpi nan peyi Dayiti. E se fini! N ap di nou sa onètman. Granmoun nan peyi m te toujou di yon grenn bagay. Yo gen pitit yo. Yo voye lekòl Pòtoprens. Lè yon vòlò anba lavil fouye l, ou fizye l, yo jis bezwen kadav la sèlman. Depi yo jwenn kadav la, yo aksepte ke yo pèdi pitit la. Yo mare yo sere. Yo met levit nwa yo sou yo. Ebyen m pap ba w manti. Ou menm ki se gang sa, ki se kriminèl sa, asosyasyon malfetè sa, tout moun ki t avè w nan ekip ou, m pap ba w manti, yo gen pou n wè nou, yo gen pou n wè nou trè trè byen, egzakteman kòman n ap pase nan Pòtoprens lan. Y ap vire ba sou nou grenn pa grenn tou. Sa vle di li klè, depi se nèg avèk fanm ki patisipe ni de lwen, ni de prè nan asasina prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse, m p ap ba nou manti, kabwèt la kole pou nou pèp ayisyen. E la tout moun wè aklè egzakteman kiyès ki te vrè mèt bèf la avèk moun ki te vòlò bèf yo. Nou mechan twòp bann gang. E m te di nou sa klèman, mwen menm se nèg andeyò, pitit peyizan, m gen menm pakou avèk prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di ke lè n touye prezidan Jovenel Moïse, nou touye yon Bèto, nou touye yon Fouco, nou touye yon Busta John, nou touye yon Jimmy, nou touye yon Tchek, Tcheko pèp la pale Ayiti, nou touye egzakteman tout peyizan yo. Sa vle di ke tout nèg sa yo nou kite dèyè, tout peyizan nou kite dèyè yo, tout leve nan kò nou, nou pa gen dwa viv alèz kòm kriminèl, kòm gang. Martelly te panse l t ap fasil. Mwen m te di w sa klèman. 7 jou apre asasina prezidan Jovenel Moïse, m te fè yon deklarasyon. E tout fanmi, zanmi platfòm yo, Toumen Info Bertho yo, ka tcheke sou chanèl YouTube la y ap jwenn li. M te di, kèlkeswa moun nan ki patisipe nan asasina Jovenel Moïse, ou gen 7 an pou w viv nan lavi w sou tè sa a ankò. Ou gen 7 an w ap viv nan lavi w. Sa vle di 7 an kè sote, 7 an kòmsi mache ap gad dèyè agoch adwat, 7 an ou p ap viv trankil, 7 an ou pa gen, ou pa ka dòmi nan sou kabann ou. Ou pèsekite, paske tande byen, ou p ap ka alèz, ou touye yon prezidan de la repiblik ki se yon peyizan, ki gen anpil peyizan ki te kwè nan li, ki se yon espwa pou la peyizanri ayisyèn. Sa vle di ke w pa ka alèz non kòm gang. Ou mechan anpil, men n ap peye l. E sou tè a n ap peye l bann gang. Chak grenn ayisyen, frè m, sè m k ap tande mwen, kèlkeswa kote nan peyi Dayiti. Jodi a nou gen pou devwa pran responsabilite nou. Paske si jodi a nou te gen lajistis ayisyèn ki te kanpe sou 2 pye l, ki se yon fanm jisteman ki gen bandwòl, ki gen zye l bande, m garanti nou jodi a la a, anpil kriminèl, anpil asasen t ap anba kòd. Jodi a ou pa wè lajistis kwaze bra l paske se menm koalisyon dasasen yo. Se manchèt nou sèlman wi ki kapab ba nou rezilta Bwa Kale. Dimitri Vorbe, bab kamarad ou pran dife mete paw a la tranp chèf gang vòlò kriminèl asasen touyèd prezidan kidnapè. Reginald Boulos, ayayay boubou, bab kamarad ou pran dife mete paw a la tranp ti vòlò, ti siryen libanè, ti sansal, ti gang, ti asapat, ti kamikaz, teworis kriminèl de son eta. Menm jodi a m ap di nou chak grenn ayisyen, nou dwe kanpe pou n gade kriminèl asasen sa yo nan zye. Se vòlò ke yo ye, se yon ekip pòv ke yo ye, se richès peyi a, yo, kòmsi yo vòlò avèk yon seri de ti politisyen ravèt, restavèk, kòmsi nou dwe pran yo depatcha yo, paske nou dwe san respè pou la, kòman dire, pou lè, pou sa yo rele oligachi pouri an, santi an ki nan Petyonvil lan. Nou dwe san respè pou yo. Paske si yo kapab moun jounen jodi a, se gras avèk peyi Dayiti, se gras avèk pèp ayisyen an. Pran sa byen tande. Paske moun sa yo pa moun. Yo pa anyen, yo pa boujwa. Ki ti salòp sal, ti sangwen, san vizaj, pòv. Jodi a chak grenn Ayisyen dwe konnen ke aktyèlman la a, kriminèl yo, asasen yo, yo pa alèz. E se nou menm nan medya an liy yo, ou menm k ap tande, k ap gade la a, ki nan medya an liy yo, efektivman, ki fè ke kriminèl yo pa ka alèz. Paske w gen yon responsabilite pou ke w pataje emisyon sa a pou rann yo pa alèz. Se yon obligasyon pou rann yo pa alèz. Paske lè w jwenn emisyon sa ke w ap gade la a, ki m ap pwofite m salye chak grenn nan nou, ou dwe pataje emisyon sa a sou tout gwoup WhatsApp, sou tout gwoup Facebook, toupatou pèp ayisyen, pataje emisyon sa a tout kote. Paske li ekstrèmeman enpòtan pou ke emisyon sa yo, nou pataje yo tout kote ayisyen frè m sè m. Nou pa dwe kenbe l pou nou menm sèlman. Ok? Paske batay sa ke nou ye la, se yon batay kolektif ke l ye. Se yon responsabilite de la pa de chak grenn Ayisyen pou nou gen sousi, pou nou konnen ke Papa Desalin pou l te ba nou libète, se mete yo te met men antann, ansanm, padon. Boukman, Kapwa Lamò, Desalin, tout zansèt yo, tout brav nou yo, yo te met men nan pat la pou yo te di, an nou pran katchapika nou, pik nou, bedann nou, tout sa nou genyen pou nou defann tèt nou. E de fèt yo te fè l, yo te ba nou, yo te, li te ba yo rezilta. Se yon mouvman kolektif ke l ye. Jodi a la, sa nou wè k ap pase egzakteman nan, sur le plan entènasyonal, a lechèl entènasyonal. Kote ke le Canada, la France, Lèzetazini Damerik, menm si nou menm si nou la prale Nadal dèyè, pa okipe w. Se li k ap fè sa k ap fèt la. M di bravo. Nou konprann ou e tonton Sam, ok? E m konprann ou. E jisteman, sa k ap fèt la, egzakteman o nivo entènasyonal, si pa t genyen nou menm nan medya an liy yo, li pa t ap fèt. E nou se yon responsabilite pou nou kontinye sipòte platfòm YouTube Info Bertho. W ap sipòte pandan ke w ap pataje emisyon yo. Sa vle di ke ou sipòte pwòp tèt ou lè w fasilite emisyon sa rive jwenn plis moun, plis Ayisyen ap pran konsyans de eta peyi yo e ke yo ap pran responsabilite yo tou. Pataje emisyon an. Dezyèm responsabilite, w ap tande, w ap gade emisyon an, ou renmen travay la. Info Bertho, platfòm YouTube Info Bertho. An nou sipòte paske nou pa gen bòs, nou pa gen patwon, se nou menm ki patwon platfòm nan. An nou sipòte ekonomikman. Paske travay sa a, jisteman, m panse ke nou konprann estrateji a, nou konprann batay la. Info Bertho, nou met vi nou, jisteman, nou sakrifye vi nou pou peyi nou, pou ou menm, pou frè n avèk sè nou yo k ap soufri an Ayiti, pou n fè travay sa a. Gon jan ke nou dwe, kòmsi, aranje nou. M panse ou kapab konprann. Paske gen anpil atak, gen anpil menas. Menas yo trè fò. E asasen yo se ekstrèmeman pwisan. Men nou pa pè. Nou pa pè paske nou gen yon dèyè do nou. Nou pa pè paske ou gen yon responsablite pou ke asime responsablite nou anvè platfòm sa a. Nou pa pè paske nou gen fanmi zanmi platfòm YouTube Info Bertho. Nou pa pè tou paske nou se nèg andeyò. Gon jou nou te fèt. Jou nou te fèt la, se pa jou asasen an te fèt. Asasen te fèt non lè, nou te fèt non lè. Li te fèt non minit, nou te fèt non segond. E nou gon responsablite. Nou se peyizan, nou se nèg andeyò pou lavi. Nou gon lè nou te fèt. Pèp ayisyen m renmen nou anpil. Nèg andeyò m yo m renmen nou anpil. Jodi a nou egzakteman e 21 novanm 2022. Nou sou platfòm pa nou an ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Pèp ayisyen m ap di nou bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yn fwa jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vreman fè m du byen a chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse, enben wi tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an, ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li klè ke nou tande, nou konprann, nou apresye travay lan, se nòmal pou ke nou kapab genyen yon reyaksyon kanmenm. Reyaksyon pa nou an, se egzakteman nan espas kòmantè lan, kote deja wè tout zanmi, tout fanmi, Ketty Love, madam Evelyne Louis, zanmi nou, m salye w. Nègès Mamou, Jacqueline Michel, bon bagay. M salye tout zanmi m yo k ap tande mwen nan Kanada, m salye nou, ou konprann, e m salye tout zanmi m yo. Madam Adeline mwen salye w fanmi mwen, kenbe la, fanmi zanmi platfòm YouTube Info Bertho. Map di nou pataje emisyon an tout kote, ok like, di sa ke n panse, di sa ke n konprann, ok paske travay sa li dwe touche kout tout kouch nan sosyete ayisyèn nan. Tout ayisyen, tout peyizan yo, tout moun andeyò yo, voye l sou telefòn yo pou yo, menm si yo pa gen entènèt, men depi w voye l link lan pou yo sou WhatsApp yo, m garanti w yap gon posibilite, yap depi se ou menm kap viv nan dyaspora a ki voye link lan pou yo, yap tande l. Ou konn sak fè yap tande l? Paske ou se moun pa yo, yo fè w konfyans. Depi yo gade se medya an liy, se YouTube la, se rezo sosyo a, m pap ba nou manti, y ap tande l. Paske yo pran responsablite sa. Se yon batay ke l ye. Ok, se yon batay ke l ye, ou dwe pataje l avèk chak grenn zanmi w ki nan WhatsApp ou, ki nan Facebook ou, ou konprann sa m vle di w la, ki nan gwoup WhatsApp ke yo mete w yo. Pataje l tout kote, epi like. Lè nou like, m ap gade l. Nou like li, nou montre m nivo apresyasyon. Menm jan ke m di m renmen nou anpil, m konnen nou renmen m, men chak lè nou monte, like emisyon an. Paske like sa, lanmou sa, li dwe piblik. Ok? Li dwe piblik, ok? Menm jan ke m ba nou love lan chak jou an.